Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Non pa mwen se Moy, jodi a mwen vin moutre nou kòman ou kapab ajoute yon minyati nan videyo ke w ap mete sou chanèl YouTube ou. E mwen fè videyo sa espesyalman se pou nouvo youtubè yo. E anpil nan nou konnen deja ki enpòtans yon minyati genyen nan yon videyo. Enpòtans yon minyati genyen nan yon videyo, se li menm ki pèmèt videyo la gen plis vizibilite, se li menm ki estetisite videyo a, se li menm ki bote, se li menm ki atire plis moun gade videyo la sou YouTube. Lè w mete yon videyo sou YouTube, ou ajoute l avèk yon bèl minyati, sa pèmèt moun gade, sa pèmèt moun klike sou videyo la pou yo gade l. Jodi a, nou pral aprann ansanm avèk mwen kòman ou kapab ajoute yon minyati sou chanèl YouTube ou lè ou ajoute yon videyo. Avan mwen kòmanse, m ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl Moy and Nano Family an pou kapab toujou jwenn tout nouvo notifikasyon nou yo. Yon fason pou kapab toujou anrichi konesans ou. E m ap mande nou yon gwo sèvis, silvouplè, de tout cœur. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl zanmi m nan ki se FL Tube. Chanèl sa, li gen yon seri ki fenk tonbe ladan l la. E l ap enpòtan ou menm, ou menm ki deja an koup, ou menm ki deja an relasyon, ou menm ki gen pwojè pou gen yon relasyon serye, ou kapab al abòne ansanm avèk chanèl sa. Non, kanpe, kanpe, m ap pale, m ap pale. Mwen menm avè w, kiyès ki pi enpòtan? Ou menm, cheri. Kòman? Ok, m dakò e mwen menm. Depi maten w leve, ou fin benyen m, kisa m pral fè, kòman m pral okipe pitit lan? Ou gen yon pitit andedan kay. Nou prale dirèkteman pou moutre nou kòman ou kapab ajoute yon minyati sou chanèl YouTube ou. Gen yon aplikasyon ki rele YouTube Studio. E mwen kwè anpil youtubè se aplikasyon sa yo itilize pou yo kapab fè modifikasyon yo gen pou yo fè lè yo lage yon videyo, lè yo bezwen wè yon kòmantè yon fan fè. Yo itilize aplikasyon sa pou yo kapab wè tout bagay sa yo. Men, aplikasyon sa li bay plizyè sèvis ankò. Li pèmèt ou ka modifye videyo la alèz lè w fin ajoute l sou YouTube. Li pèmèt ou ka ajoute yon minyati, li pèmèt ou ka mete yon tag nan yon videyo, li pèmèt ou ka chanje deskripsyon videyo la. Ok, si w pa renmen deskripsyon, ou kapab modifye l. Ok, se avèk aplikasyon sa m pral montre w kòman ou kapab ajoute yon minyati sou chanèl YouTube ou. Nou prale dirèkteman sou YouTube Studio. M pral montre nou kòman nou kapab fè sa. Ann ale ansanm avèk mwen. Ale dirèkteman sou YouTube Studio. N ap fè sa ansanm avèk mwen. Nou pral verifye kòman nou kapab fè sa, ajoute yon minyati. YouTube Studio. Ok. Nou kapab wè tout enfòmasyon de chanèl YouTube mwen an. Ok. La se kantite kòmantè, moun ki reponn avèk kòmantè anba videyo m yo. Nou wè tout. Men se pa sa nou vin pale. M pral montre nou kòman nou kapab fè sa. M pral chwazi yon videyo epi pou mwen ajoute yon minyati anba l. Wè, nou kapab wè tout videyo sa yo gen minyati, but selon mwen menm minyati yo bèl, ok, sa se mwen ki fè minyati yo. Ou menm ki ta renmen konn kijan pou fè yon minyati nan fòma YouTube, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a pou di ou ta renmen konn kijan pou fè yon minyati, epi m ap fè yon videyo pou montre w kòman pou fè yon minyati nan fòma YouTube. M ap chwazi yon videyo la ki pa gen minyati sou li, epi mwen m pral ajoute yon minyati. M t ap di m ap chwazi videyo sur le chemin de la santé. M chwazi l. Ya. Lè w chwazi videyo a, ou prale nan siy ti kreyon sa, ou klike sou li. Ou klike ankò nan siy ti kreyon an, ki parèt yon dezyèm fwa. Ok. Lè l parèt konsa, ou wè l make télécharger la miniature, miniature personnalisée. M klike sou miniature personnalisée. La, m kapab al chwazi minyati mwen vle ajoute sou telefòn, sou chanèl YouTube mwen an. Ok. M pral chwazi yon minyati pou mwen ajoute. Kisa m ta chwazi la? Ya. Bon, m chwazi minyati sa ankò. Ya, m pran l. Kòman ou ka ajoute minyati nan videyo? M chwazi l. Lè m fin chwazi minyati lan, epi m di seleksyone. Epi m di anrejistre. La, otomatikman, minyati m nan anrejistre. Depi moun nan moute sou YouTube, e chanèl YouTube mwen parèt anba videyo sou telefòn moun nan, se konsa l ap parèt. Se konsa imaj minyati la ap parèt. A lèd de minyati la, moun nan ka enterese gade videyo an. Ok? Moun nan ka toujou enterese gade videyo a. Se sa mwen te pote pou nou jodi a. Nou kapab aprann ajoute minyati nan videyo nou yo. Sa ap pèmèt videyo nou yo gen plis vizibilite. Ok? Minyati la, ou gen dwa fè minyati la nenpòt jan, a yon bèl imaj, so, ki gen rapò avèk videyo ou mete a. Men l toujou bon pou ajoute yon minyati. YouTube toujou rekòmande, li di nou lè n ap mete yon videyo sou chanèl YouTube nou, ajoute l avèk yon minyati. Mèsi, se te Moy ki te ansanm avèk nou. N ap rewè ankò yon lòt fwa pou yon lòt tutoriel. Bye!